vini, vini, vini. E vin pa isit. Ariel Henry ki kraze lopital! Ariel Henry pran chawony! Ariel Henry men fò yo asasinen Jovenel la kote yo asasinen nou! Bonjou, bonswa tout moun. Gen yon gwoup migran ki fèt rive la. Kòm w remake, nou wè yo kraze vit machin ki t ap transpòte yo a. Nou kapab remake, nou wè lapolis k ap eseye sipèvize kòman vit la li menm li ye. Migran sa yo, yo fèt desann nan machin nan, men nou wè y ap lanse des propos, des injures anvè premye minis Ariel Henry, e yo menm fè konnen ke se li menm ki siyen pou kapab depòte yo nan peyi Dayiti, e se youn nan rezon ki pèmèt ansanm migran sa yo menm yo an kòlè, e jiskaske yo arive kraze vit machin nan. Donk, remake nou wè gen anpil tou ki plenyen jiskaprezan yo pa ka janm ka jwenn 10 000 goud la, gen yo pa jwenn pyès yo, gen yo pa jwenn valiz yo, valiz yo, e pandan ke yo menm yo rive o nivo de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, men materyèl yo oubyen valiz yo menm li, se Okap ke li menm li ale. Men nan moman ke n ap pale a la, nou toujou nan èpòt la, jiskaprezan, migran kòmanse fèk kare antre nan peyi an. E nou wè se yon sitiyasyon ki vrèman kritik pou ansanm migran sila yo. E chak sa k vini, swa ke yo pèdi paspò yo, oubyen yo pèdi dòt pyès ke yo menm yo gen, yo vin ansanm avè yo, e gen ki pa jwenn kat idantifikasyon yo pou kapab ba yo lajan ke yo te pwomèt yo a, e gen tou yo menm yo pa jwenn kòb la, gen pa pwopè nenpòt yon semèn edmi depi y ap mache dèyè lajan, chak lè yo vini, yo pwomèt yo ke y ap ba yo yon lòt lè, chak lè yo vini, yo tounen pwomèt yo ankò, men yo pa janm jwenn lajan sila. Deja, sa fè yon dezyèm machin ki parèt la. Dezyèm machin ki parèt la, nou kapab remake nou wè migran yo. Migran yo anndan machin nan jiskaprezan, se migran ki ap antre, se migran k ap antre jiskaprezan anndan peyi an la, jiskaprezan, se migran k ap antre, vwala, jiskaprezan, nou kapab remake nou wè se lòt semèn pase yo, se mayo blan ki te sou yo, men nou wè se mayo gri, ble, ki sou migran yo kounye a. Ka remake se konsa ke migran yo menm y ap antre anndan peyi Dayiti ki soti anba pon Texas. E vwala, ka remake se konsa migran yo menm y ap antre anndan peyi Dayiti. Anpil Ayisyen yo voye vini jodi an la, e di nou non, kòman tretman an te ye nan avyon, piske gen anpil moun ki toujou di ke yo, swa yo minote yo, oubyen yo bat yo, ou menm ou pa sibi zak sa yo? Bon, mèsi pou envitasyon an. Donk, m ka di nou, bagay lè Ayisyen ap di nou ke yo minote yo, yo bat yo a, nou p ap janm ka viv moman sa yo, paske nèg yo depi nan avyon an, nèg yo deminote w, nèg yo minòt ki pase nan senti yo e nan pye yo la, nèg yo retire yo. Sa vle di, nou ka toujou di sa, l ap rete nan kad akizasyon, paske pa gen de prèv. Men nèg yo fè l. Nèg yo maltrete nou nan prizon, mete timoun piti, timoun 2 zan, jiska 3 zan nan prizon. Ou konprann? Nèg yo ap anchene fanm ansent. Pou nou menm bann jounalis, sa nou genyen nan kò nou? Kounye a videyo moun nou vin kanpe la pou nou vin fè la? Non, cheri, cheri li bon. Èske videyo moun nou vin kanpe pou nou vin fè la, mesye? Cheri li bon. Hein, èske videyo moun nou vin kanpe la pou nou vin fè la, mesye? Media, media la. Tankou telefòn sa Se pa sa ki enpòtan. Mesye, mesye. Konsa, blan ap depòte m, blan ap depòte m. Men kounye a kan l depòte yo, sou kiyès y ap pase ray, se sou Ayisyen. Men medya yo tou, men nou bezwen èd nou. Dè milye Ayisyen an difikilte Meksik. Nou te sipoze vini, n ap entèvni, pote èd nou. Paske nèg yo ap konba, nèg yo ap fè, nèg yo ap mennen de seri de lit la kont imigrasyon ayisyèn nan ki te anba pon Texas la. Se yon bagay absid li ye. Nèg yo pè medya, nèg yo pran, nèg yo retire nou kontak nou avèk lemond. Nèg yo pran telefòn nou, tout bagay. Men si te gen prezans medya ayisyèn nan, m panse bagay yo te ka pase yon fason, yon fason, yon fason pi miyò. Kanmenm, tretman te ka diferaman pa rapò avèk tretman yo bay nou an. Egzakteman, egzakteman. E pa sèlman pwomote ti kenkenn, tèt kale, de se de bagay ki pa enpòtan mesye. Sektè dyaspora se youn nan sektè ki bay Ayiti plis èd. E nou konn kisa l pote ekonomikman pou peyi sa. A chak depòtasyon k fèt, mesye, se yon kwit timoun ki kraze, se yon pòt ane eskolè k fèmen. Ou konprann? Jan de jès sa yo fò n denonse yo mesye. A chak depòtasyon k fèt la, li pa bon pou peyi a. Ou konprann? Sektè dyaspora, chak jou se depòtasyon k ap fèt. Men èske w te jwenn chans pou w te rele paran w oubyen yo te rele paran w? Non, non, nèg yo pran telefòn ou. Nèg yo pran telefòn ou, lè yo konnen ou ka pran de seri de imaj negatif ki p ap bon pou peyi yo. Enben se sa pou n fè, e sa nou pou n fè nou menm Ayisyen. De seri de imaj negatif, sere yo, menm jan avèk Ameriken. Si yo pa t ap sere imaj sa, lemond antye t ap wè l. Nèg yo ap anchene w an venteyinyèm syèk mesye, anchene w moto avyon, e pandansetan lè w nan yon espas ayeryèn konsa, ou pa sipoze imobil konsa mesye. Ap anchene men w, senti w, pye w. Menm fanm ak timoun nèg yo anchene. Lè pou timoun yo monte avyon, se menm militè yo k monte timoun yo. Sa vle di timoun yo anchene tou? Timoun yo pa anchene, men yo anchene manman yo. Fanm nan te mèt ansent nèg yo met minòt nan menl. E 10.000 goud yo te pwomèt nou an, ou jwenn li? Wi m jwenn li, m jwenn li gras a Dye. Jès sa, jès sa. Men e pa sa m t ap chache, sa m t ap chache lavi miyò menm. Sa jès sa vle di, anchene nou nan avyon? S on bagay diskriminasyon li, s on bagay paske se sèl nou menm ayisyen yo depòte. Yo pa depòte venezyelyen, yo pa depòte kiben, tan dot nasyon. E sèl ayisyen. Men m pa ka di sa tou, se pou, se pou, m ka di se pou elit kowonpi nou yo. Se nèg k ap siyen san gade yo. Jounen jodi a mesye si n ap siyen fò n ap siyen an favè ayisyen. Nou pa kab siyen kont ayisyen ankò mesye. Sektè dyaspora se sektè m ka di ki pote anpil èd pou Ayiti. Ou konprann? A chak, a chak, a Wi, non fò m pale kolòn, fò m pale. Fò m pale. A chak fwa kòmsi n ap siyen konsa kont ayisyen, se pwòp tèt nou n ap anfondre mesye. Ou konprann? Ou te gen pitit ansanm avè w? M te gen pitit ansanm avè m. Timoun nan gen 2 zan men nèg yo mete m nan prizon baz. Jiska prezan la m poko benyen. M gen nenpòt 8 jou m pa benyen. E timoun nan? Timoun nan gen 8 jou l pa benyen tou. Madanm mwen gen 8 jou l pa benyen. Yo pa ba nou manje nan prizon? Nèg yo mete w nan yon espas, nan yon espas, nan yon chanm, nan chanm, nan chanm prizon ki gon, ki gon, ki gon, e, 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 kòman m ka di sa? Ki gon, e, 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 yon, e. Kòman m ka di sa mesye, yon tanperati de 10 a 15 degre. Nèg yo ap ba w de seri de dra mesye ki fèt an plastik. Nèg yo, nèg, nèg yo, nèg yo, nèg yo fè w soufri anvan yo depòte w. Paske yo pa ba w manje, yo pa ba w manje nan prizon an? Pen a dlo. Pen a dlo sèlman? Nèg yo ba w pen a dlo. Pandan 8 jou, pen a dlo. Pandan 8 jou, pen a dlo. Pen a dlo. Pandan nèg yo ap depòte w, nèg yo ap fè ti jès, y ap fè ipokrizi, ba w ti manje, ba w ti rad. E pandansetan nan prizon yo pa ba timoun nan rad, yo pa ba w rad. Ou konprann? Tout sa ipokrizi, m se youn nan ayisyen k pa t pran bagay sa yo. Paske m ka sòti nan yon peyi pòv, men m pa visye. Konbyen tan w fè lòt bò a? Ki bò? Nan peyi w te ye an Chili.